pral nan mache a, m pral achte bagay pou m ka fè yon bon ti bouyon pou ou, dakò? Sispann fè kapris. Oh, ou pa wè se desten k chwazi nou? Desten k chwazi nou. Sispann fè kapris. Hey hey, gad yon tenten mesye, sak pase nan kay mwen la, m pa konprann. Ah bon, kote bagay vès sa ou menm? Men m pa oh. Oh! Kote bagay tèt vès sa? Sara! Kòman w met men nan kòlèt mwen la, Sara? Gade, kounye la, kote bagay sa? Kote bagay sa, pale ban mwen. Sara, m pa konprann. Gade l son yon ekstraterès. Kounye a kote w soti? Sara, kòman w kenbe m la? M pa konprann non. Sa l fè la? Esplike m, esplike m. Ou pa konn sè Sisi? E sè Sisi k mache legliz la wi. Sè Sisi! Ban m di w yon ti bagay. Sa w t ap fè la? Sa n t ap regle la? Sè Sisi, chita sou pye w, sè Sisi. Esplike m. Sè Sisi, yon bagay ou ye pou mwen, sè Sisi. M pa t pale w, sè Sisi. M te di w, m te di w, sè Sisi, m te di w fè respè w. Kounye a w wè, men Sara vin la, men Sara vin pale anpil. Sara, kòman w fè kenbe m nan kòlèt konsa tou, Sara? Sentespri, Sentespri a l t ap met sou ou konsa. Konn sa k pase? E ou menm, fout ou deyò. Pou m ka regle afè m avèk mari m la. Mete w deyò! Di m si se yon priyè l t ap ba ou, jan l t ap ba ou a la, si se priyè l te vin priye ansanm avè w. Sara, m di w sè Sisi, se zanmi nou, ou konn sè Sisi legliz l al mache. Ey, bon m di w, kote bagay ekstraterès sa? Sè Sisi, m te di w, m te di w Sara se yon moun ki choz anpil. Li sanble yon demon ki chape anba men Bondye k tonbe isi a la. Epi tou fè m pa w isi a la. M pa konn kote w pral avèk zèl vèt sa non mwen menm. Sè Sisi ale non. Sè Sisi ale. Sa sa? Kounya la menm ou pa wont pou vin met sa anfas mwen. Esplike m ou menm. Sa k ap regle? Kòman m mete l anfas ou a? M pa konprann. Ou kite m nan yon kay la pou kont mwen sè m pa t nan vini. M pa t ap fè anyen avè l. Je m bon wi. Apa w vle pase m nan tenten? Jerry esplike m sa k t ap pase la. M ap pale avè w kote w prale kanpe w, kanpe w, oh, kanpe w. Sa kòman w ap souke m la, m pa konprann. M pa konprann. E men sa m te wè la tou m poko ka konprann li, sa w pa ka konprann mwen la. Antouka, Sara, ou kite kay la. W al jwenn mari w la, sèvant lan vin la, li te di li pral achte yon ti manje pou mwen, l ap fè yon ti manje pou mwen. Sa vle di ke se. Sa l pral fè, l pral achte manje pou ou. Donk mwen m pa gen dwa pou m, m pa gen dwa pou m zanmi yon moun, pou m pale a yon moun mwen menm? Tande, tande, tande. Sèvant pou fè manje isi a, fè m byen byen konprann ou. Ou pa konn sè, ou pa konn sè Sisi ki mache legliz la? Kòmsi ou pa konn sè Sisi? Sara e pa t anyen, ok? Sara e pa t anyen. Sa vle di wi, m t ap annik deplase nan kay la la, pito l te vini, l te vini, l te vin pran plas li. Enben, depi tan l t ap priye pou sa te fèt la, pou l te rive, enben m pa janm konnen se pa yon priyè k lage nan dèyè w ki fè w vin tankou yon koyo isi a la a. E mwen k tankou yon koyo? Sa vle di e mwen menm, e mwen menm ki antò nan poutèt sa w fè a la, e mwen menm ki antò? Ou genlè panse w ka fè m fou, w ka touye m, enben w p ap ni fè m fou ni touye m. Ou konn sa k pase, se rad mwen k te anndan an la, enben m ap pran afè m yo, epitou w p ap janm wè m vin la. Epitou degaje w regle afè w avèk tout ekstraterès ou a. Sa w ap di konsa? Gade, li menm avèk tout fanmi an, yo sanble de grimas. Sara, Sara, kòman w ap pran rad ou pou w ale a, Sara? Silans, silencio, por favor. Oh Jezi, pwoblèm pi rèd. Sara! Sara! Sara, Sara, sa w ap fè konsa, Sara? Eh, kòman sa konn nonm? Sara, sa w ap fè konsa, Sara, sa w ap fè konsa? Sanble yon pandemi, ou gen lenpresyon ou ka kontamine m. An, Sara, ou vin bote bagay ou la vre? Adieu. Rest in peace. Rest in peace. Bliye m tande. Bliye m, bliye m. Adieu. E sitou, pa pale m lè w ap twouve, ok? An Sara, ou kite kay la Sara? Ou kite kay la nèt? Ou pa swiv mwen tankou touris. Sara, Sara! Sara, silvouplè tounen non Sara. Sara tounen non Sara, tounen Sara. Pa ale kite m silvouplè. Ah, vraiment, tu as raison, mon amour. Allez, viens là. Allez. Epi tou pa fè m fè move rèv aswè a, tande. Se m pa di kalonn kalou a wòch. Sara. Epi, pa eseye fè sa w vle nan kay la, tande. Paske a nenpòt lè la m ka vin flanke w deyò. Bebe! Wi, cheri. Vin non, vin non, vin m ka ba w story. Bebe. Ah, bebe, ah. Ou byen sou sa. Mwen renmen lè w ap fè kabri sa. Ban m ba w zen. Sa k ap rive lòt bò a? M vin dèyè malèt mwen, kare mwen, bon m gen lenpresyon si m pa t gen fanm sou mwen, li t ap kenbe m li tou fè m rete. Bon men pèdi te ka pèdi m tou. Kòman sa? Ti la ap fè yon pakèt grimas. A m voye nan lè m manke bliye atrap li. Alèz, byen fè. Imajine w m ta kite w la, m ta retounen. Syo, menm nan rèv m p ap pran sa. Kote? Eben, e pou mwen pou mwen nèt wi. Ou wè sa tou? Pou mwen pou mwen nèt wi, bagay simagri. Ou wè misye yon pakèt simagri l ap fè. Misye pa ka pa wont menn. Misye wè l ka posede fanm sa nan men l. Li pa gen gita pou l jwe nan djaz sa. Kote? Cheri, cheri tande, cheri woule tèt mari w. Wi bebe. Alèz cheri. Ay vye vye nèg bagay vye vye enpav. Bebe tale tande. Banm met nan bouch ou cheri. Paske ou konnen. Wouch, kòman ou fè gen love konsa? A bebe ou konnen fò manje cheri, alèz cheri. Wi. Gade koze mesye. Baby, ou pa di m tande gwo moun ki nan pòt la. Al gade pou wè sa k genyen non. Ou sur de sa? Wi. Ou mèt al gade pou wè. Tale cheri, m ap vini. Dakò bebe. Sara! Sara! Oh, sa misye vin de la? Salut. Kòman salut? Sara pa la silvouplè? Ki Sara? Ki Sara? Sara! Yo, sa k pase menn? Sa k gen nan kay la la? Sara, Sara, Yo, sa vin dèyè la menn? Sa k pase? Sa Talè, cheri, cheri, talè, talè. Non menn, sa misye vin dèyè la menn? Ou pa ka di la fanmi. Son grenn byen monte ou ye? Eh menn. Kòm si w pa ti dèyè m vin jis la vin swiv mwen. Sara, vin chèche Sara. Yo, avanse pi lòt bò men, avanse pi lòt bò men. On mò byen monte ou ye? Sara, talè non, Sara, m pa ka viv san ou non, Sara. Avanse pi lòt bò men. Cheri, cheri, talè, ban m fè w pale sa se, ou konnen deja m marye ansanm avè l, fon ti kanpe, fon ti poze, sa e bagay pa m. Bagay marye bagay. Sa w vin fè ou swiv mwen rive jiske la? Sara, ou pa konnen m pa ka kite kay ou a? Sa k te pase maten la, li pa t ase? Ou pa konnen m pa ka viv san ou, Sara. Pa ka viv san mwen, sa m wè ki t ap pase la? Pou sa w pran m la? Ey, fanm pa egare, tande cheri. Sa vle di Sara, yo eta misye pito Sara. Cheri, fè rapid, yo tiye dwèt ou sou mwen menn. Wi menn, misye vin la menn. Cheri tounen anba sou tande. Tounen nan klang ou cheri. M pap tounen. Sa vin bay la menn. Epi toutan mwen la, m ap vini cheri. M pral dèyè malèt, tande cheri. Sara! Ki bagay sa misye ap vin rele la? Misye la wi misye la wi men. Demaske w la. Sara! Demaske w la men. Chyen! Yo voye dlo sou li, yo espedye l anba lapli a. Lage l atè e se poko fini. Misye tounen pou l vin bat Jerry atè a toujou. Paske li santi li poko fini avè l. Yo, leve men! Leve men! Leve men! Leve men! Leve men! Demaske w la nèt men! Demaske men! 2 mwa aprè trajedi sa a, frè Jerry te vin deprime, dekonsole, sanzespwa. Li te vin tankou yon moun fou. Tout lasent jounen, se chita bò lari, se pale pou kont li. Men, li te rete yon liyè espwa, ki se te Bondye. Tout lasent jounen, Bib li nan men l, l ap li. E l ap pale pou kò l, yo panse ke frè Jerry te fou. Men, il semblerait-il ke li pa t fou vrèman, men se tout nostalji yo lè yo pase nan tèt li ki fè ke li pale pou kont li. Bebe. Chéri. Chéri, sa w gen la? Kòman w fè tris konsa? M pa kote w pito pou w tris. Ou konnen cheri, pwoblèm cheri, pwoblèm. Sa w gen la? Pwoblèm k ap domine m. Men di madanm ou sa k genyen? Cheri, ban m di w cheri, kay la bout la cheri. Kay la prèske, m mèt di prèske bout lane an tou cheri. E m poko gen lòt kote m prale. M gen kèk tan m pa lè kòb la men mesye a, kisa n ap fè la menm? Kèt, m pa konnen cheri paske kay la, kay la bout la cheri. E m poko gen kòb la menm non pou m ta lwe lòt kay la. Shit. Baby, gon ide. Woy, m pral rive lòt bò sa la. Pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. M poko ka kouri al lòt bò a non. M al fè yon chita. M reflechi kisa m pral di menm, kòman sa pral pase menm. Paske rive sou li nenpòt jan pa bon non. Paske li ka gentan wè se yon plan. Non. M al reflechi m wè kisa m ta fè, sa m ta di l. Lefè ke Sara sou wout pou mete l deyò nan kay avèk tout nèg li ye a, li pa fè lòt refleksyon ke pran kay la nan men frè Jerry pou l al pyafe avèk nèg li. Li fè alizyon ak yon avoka pou l kapab al sezi kay frè Jerry a. Retire m, animal nan mal, li nan malèt. Pa gen chwa non. Gade, gade. Kote avoka a tann dat sa? Refleksyon Sara dwòl, men li pa gen lechwa paske li pa panse avèk frè Jerry ditou. Li sèlman vle sove po pa l. Se sa ki enpòtan. Bon, la madam, ou voye rele m, kanmenm ou gentan konnen tout tan mwen kò okipe. Si toutfwa ke ou voye rele m, sèke gen yon bagay enpòtan ke ou anvi pale ansanm avèk mwen la. Egzak. Men, m anvi konn kisa? Ya. Se yon kay ke m genyen, mwen marye ansanm avèk yon mesye. Donk, mwen bezwen pran kay la kounya, m pa wè ki fason m pase pou m pran kay sa la, vrèman. Men, lè m ap gade ti dosye sa, m wè se ou k ka jere ti dosye sa. Non, sa se yon dosye ke m ka jere, dosye pou pran yon kay. Pou mwen menm kay la nan men w deja, se dòmi m poko dòmi nan kay la. Pou mwen menm ou pran kay la deja. Alò kòman pou m fè sa la menm? Men m panse ou gen lajan kanmenm, depi ou gen lajan kay la nan men w deja. Lajan se ti bagay. Enben, ann jere dosye papye kay la. Men la, ou pa ka di m ann jere l, se ou menm ki pral fè yon jan pou jere dosye papye kay la. Epi mwen m ap fè tout sa k depann de mwen pou m fè w pran kay la. Ok. Men kote m ap jwenn ansanm avè w menm, m ap fè yon jan pou m ka pran papye kay la, pou m ka pote l ba w. M panse depi w jwenn papye kay la, w ap jwenn ansanm avèk mwen. Depi papye kay la nan men w, w ap jwenn ansanm avèk mwen. A, mwen menm, fò m ta met misye deyò tou wi, paske jodi a e dèlè m li ye. Y ap mete m deyò, mwen menm m p ap ka ret dòmi deyò a, fò m dòmi nan kay la. Donk, èske w ap kapab jere dosye sa pou mwen tou, pou vin ede m mete l deyò? Non, mwen menm, m te di w sa deja. M te di w pou mwen menm kay la nan men w deja. Se dòmi w poko dòmi ladan. Pou le moman la, depi kòb ou klè epi papye kay la nan men w, kounye a la m te kapab al met misye deyò. E si toutfwa ke misye pa ka deyò, m ap fè tout sa k depann de mwen pou m met misye deyò. N ap pran jij de pè nan ka lan la, epi n ap fè yon jan pou n met misye deyò. Epi kay lan pou ou. Toujou sou menm kòb la? N ap negosye a 80 000 dola. San retire, san mete. Vrèman? Non, paske bagay la anpil wi. Se paske m konnen w ki fè m di w 80 000 dola. M nan ka. De tout fason, m bezwen. Pa gen pwoblèm. Fò m jere sa. Ebyen, pa gen pwoblèm. Abe fè yon jan, jwenn papye kay lan epi w ap jwenn mwen nan alantou lan la. Epi nou pral met misye deyò. Dakò, mache konkli. Abe ok. Dakò madam? Dakò. Mèsi.